A, chèfin mwen, tande bagay yo, wi. Jistan ou tande ya. Mwen tande yon sèl pawòl deyò a la, kote moun y ap di, s on moun engra w ye. Menm si yo di l, ki pwoblèm ki gen nan sa? Dayè mwen fè fyète tout nasyon ayisyèn nan, kote mwen reprezante Ayiti nan yon kokennchenn konkou, e mwen genyen konkou avèk fyète. Ki pwoblèm ki gen nan sa si moun yo di m engra? Sa p ap deranje m nan anyen, ni p ap retire sou sa m sot ranpòte la. A mwen byen kontan se sa ki vre la, ou pa wè w pèdi kou TikTok ou a? Non, ou pa ka konsa kòm moun, ou twò engra. Non, ou pa ka konsa. Ou menm ki ap pale la, sè Roselande, ou genlè bliye tout sa w sot fè yo la nan jou pase yo la. Sa m te fè? Moun yo renmen zen, mwen lage yon ti zen pou yo. Sa gen ankò? Men la, ou pi mal pase m wi. Pito yon moun di m tout bagay li pa di m engra. Ak kisa m pi mal la? Sanble tèt ou pati, paske m pa konprann ou menm. Sèl patnè kle kwak te ka fè tèt mwen pati, apre sa pa gen anyen ankò. Non, franchman, ou dwe yon sikològ wi, paske si w ka pale de bagay sa toujou sèke ou vrèman pèdi yon fèy.